Octobre 2008, octobre 2020, ça fait déjà 12 ans. 12 ans de sacrifice, 12 ans de combat, 12 ans d'éducation de qualité, 12 ans pour pouvoir former des enfants qui vont devenir des citoyens responsables. E nou konnen an Ayiti, lè w chwazi ansenye, lè w chwazi antanke jardiniè, antanke pwofesyonèl dans le domaine de l'éducation en Haïti, se pa choz fasil. Donk se yon sasèdòs. Pandan ces 12 ans de sacrifice, nou kenbe standar lan, flanbo an, nou kenbe li byen alime. E pandan ces 12 ans, nou pèmèt ke timoun yo yo resevwa yon éducation de qualité axée sur la pédagogie moderne. Mais je dois préciser que c'est une école chrétienne. Et pour ces 12 ans, nou batize li Gloire devant le trône. E nan okazyon an, nou te pwofite pou nou kapab onore des professeurs ki gen 11 ans ansanm avèk nou. E jounen jodi an, se yon jounen ki byen espesyal, e se rezon sa ki fè nou pran le tan pou nou kapab eksplike a popilasyon ayisyèn nan wòl Grand Collège Bilingue de Sarthe nan kominote an. Je dois préciser que Grand Collège Bilingue de Sarthe, depi oktòb 2008, nou twouve nou nan komin Site Solèy, yon fason pou pèmèt ke nou ofri yon edikasyon de kalite, pou pèmèt ke jodi a, timoun yo n ap prepare kapab vini des citoyens responsables. Yo toujou di, timoun jodi, granmoun demen. Nou toujou ap pale de devlopman, nou toujou ap pale de pwogrè, men pou pèmèt ke n pran ray devlopman tout bon vre, se atravè edikasyon. E Grand Collège Bilingue de Sarthe konprann nesesite an, e se rezon sa a depi oktòb 2008, nou nan kominote an, nou au service de la communauté atravè yon edikasyon de kalite. Kowonaviris ap fè dega a lechèl entènasyonal, gen yon ansanm de dispozisyon ke nou te gentan pran nan Grand Collège Bilingue de Sarthe. E vin mete avèk desizyon ke ministè lan te pran, sa te pèmèt ke nou te fè kontinyite an an liy. E sa te vin pèmèt ke nou te boukle ane akademik 2019, 2020. Tankou jan w ap swiv li la, jodi a n ap selebre 12 an, men nou deja lanse ane akademik 2020, 2021, paske nou te travay an liy. Men mentnan, pandan reouvèti lan, nou te asire n ke pwotokòl ke ministè sante piblik lan, nou te respekte l. E mentnan, pa rapò avèk enfòmasyon ki toujou ap sikile, nou fè le maximum d'effort pou pèmèt ke lavaj dè men an respekte, paske ou konnen gen apati de yon laj ke timoun yo kapab mete kach ne. Donk, sur ce, nou fè le maximum d'effort pou nou respekte prensip yo. Bon, orè de fonksyonman nou se 7 è 30. 7 è 30 pou 1 è 30. E apati de twazyèm sik fondamantal, se 2 zè, 3 zè. Donk, de 7 è 30 a 3 zè pou twazyèm sik fondamantal. Grand Collège Bilingue de Sarthe, nou gen yon pwogram byen chaje. Nou gen aktivite skolè e aktivite paraskolè. E atravè aktivite paraskolè, nou pèmèt ke nou fè inisyasyon a lenfòmatik, mizik, dans, spò. E jodi a te gen posiblite pou chak gwoup yo te mete yo an egzèg. Moun ki ap swiv nou, Grand Collège Bilingue de Sarthe, nou twouve nou nan komin Site Solèy. N ap pwone yon éducation de qualité pour les enfants de la commune de Cité Soleil et pour Haïti. Pa met nan tèt ou, ou fè pati de katye defavorize. Pa met nan tèt ou, ou fè pati de majorite an. Pa met nan tèt ou, pa rapò avèk enjistis sosyal lan, ke nou dwe ekskli de sosyete an. E letmotiv nou, éducation de qualité, école d'excellence, GCBS, Grand Collège Bilingue de Sarthe, toujours plus haut, toujours plus fort.